Sa m ka ede w? Bon, jis mwen chèche si l ap pale, wi. Mwen fèk soti Ayiti. Kòman yo konn di sa? Kongo? Kongo? Kongo ye? Wi, mwen fèk sot Ayiti ke mwen vini. Jis mwen bezwen yon sim achte, ou konnen m pa konn anyen de isit, m pa konn anyen isit. Jis mwen sanble a moun ki gen dwa viv isit lontan. Wi, non, mwen vye otè a m ye, vye otè a m ye. M gen anpil tan nan tè a. Pou m ka rele moun lakay mwen pou m di ke mwen vini. Ah, ok. Enben, men sa m fè, vann. E si m vann? Ou ko dòmi la kounya la, men si m ka rete yon 3 la ou 2. Oh. Wè, bon, wè, bon. E 3 mwen, 2 mwen la, men wè. E malgre e yo fonksyone nan telefòn nan, m pa konnen. Men, si m pou achte yon sim isit kounya, fò w gen papye. Ou gen papye? Non, m pa gen anyen, non. Woy, ou pa gen papye? Ay, cheri, ay. Fò w ta gen papye menm pou achte sim sa. Ah, m pa ka achte l san papye? Non, men fò w gen papye, cheri. Woy, e kouman w fè vini? Ke yo konnen nou pase pa bwa m vini. Ou pase anpil mizè? Oh, anpil, anpil, anpil. Pa bwa m vini kanmenm, men m bezwen fè moun lakay mwen konnen ke m vini. Jis m gen telefòn, men m pa gen sim. Enben, non, pa gen pwoblèm, m ka vann yon sim, men alò m ap pase sou non m. Ou konprann? M ap pase sim nan sou non m, paske mwen e sa m fè, e li m vann. Si w ap achte l, e 1000 goud li vann. Oh! Wi. 1000 goud? Cheri, bon mwen, e malgre mwen k ap revann ou dezyèm men. Oh! M ap revann ou ankò, petèt mwen e a konpayi a m gen kontak. Kounye a m achte l, m achte l 1200 goud, m ap vann ou 1000 goud, m pèdi 200 goud pou ou cheri. Wi. Men Ayiti sim pa vann chè konsa non. Oh! E nan peyi blan ou ye la, peyi etranje ou ye wi. Ebyen bwè. E dola pou t ap peye l wi. Malgre ou pa gen papye, si w te gen papye, m t ap mennen w kote pou t al achte l la. Ebyen, pa gen pwoblèm non, ke, pa gen pwoblèm, m ap achte l paske m gen bezwen l. Ebyen, pa gen pwoblèm non. E sou non m mache, wè, kote m gen la, m di w la, m gen papye. M gen papye, tout bagay sa yo, se papye m, e sou papye m mwen mache, e pa pou di w bagay. E tankou ou konn achte sim Ayiti, lè w achte sim nan, ou konn jwenn minit sou li, èske sa mwen jwenn minit sou li? Non, gen minit sou li, pa gen pwoblèm, mwen mete l nan telefòn nou la. Wi, la, l ap fonksyone nòmal. Sa bon. Ou pa menm bezwen sele ankò, ou pa menm bezwen sele ankò, wè. Wè nan telefòn mwen menm. E menm sim nan, wè, menm fonksyone, wè. Wè, depi wè nimewo a moute konsa. Wè, sim nan bon, cheri, wè, enpè. E sa m gade la, mwen? Wi, wi, sa m fè, m, e kòmès sa m fè, cheri. Non, wè, depi wè moute konsa. Mwen nèk ki rele, ou ba l la Jamada. Wè, li di Jamada pou yo rele. Ah, bon. Men tou, bon bagay tou. Kisa pou m fè pou m jwenn nimewo a, konnen? Cheri, fasil. Cheri, depi w plende la, men wè fasil, w ap jwenn nimewo a. Plende l. Byen. Wè. Ya, m di w l ap moute, cheri. Si m moute nòmal, wè WhatsApp ou moute nòmal, depi w ba li la, WhatsApp. E tout bagay, nimewo telefòn ou nòmal, ki tan moute. Wè, mwen, e sa m fè mwen, menm mwen tou, wè, pa m nan. Wè. E bon kòb mwen non, m prese, cheri, m p ap rete non, ale, m prale, m bezwen. Ok, mèsi anpil. E kote w ret la menm nan zòn nan? Bon. Ou poko gen pyès kote w ret la? Wi, men m poko konn nan zòn nan kote m rete a. Jis se mache m ap mache pou m wè si m te jwenn yon Ayisyen pou m te poze kesyon ke. Cheri, mwen, wi, mwen e sa m fè, cheri. Ou konprann? Mwen, m nèk vann ti, m gen kontak avèk konpayi, e m gen papye, ou konprann sa m vle di la? M ka itil ou nan nenpòt bagay. Kòm ou gen nimewo telefòn mwen, w a rele m nenpòt bagay, n a kominike. Wa gen pwoblèm ak sa. Nenpòt lè ou mèt rele m, n ap toujou kominike, m ap ba ou tout bagay nòmal. Ebyen, m pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm. Dakò. N ap wè, tande. Ok. Alo? Judith? Non, wi. Ou pa konn Wilky? Wilky ou pa rekonèt la? Bon, sim sa e sim telefòn Wilky li ye, jan w fè pa rekonèt Wilky? Se ke mwen m pa konèt moun sa non. Sim sa se pou mwen li ye, m apèn achte sim sa la. M pa konn kiyès ki Wilky a non. Ou pa ka di m ou pa konn Wilky? Sim sa e sim telefòn Wilky, m travay a Wilky, Wilky gen pou l ban m kòb mwen. Ja, mwen pa konn kiyès ki Wilky a, sim sa se m fèk achte l la mwen menm. M pa konnen, m pa konnen, m pa rekonèt kiyès ki Wilky a, ok. Konnen? Non, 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 m pa konn kiyès ki Wilky a, jis nan men yon mesye m fèk achte sim nan la, ok. Ki kote w ye la, ki kote m ka jwenn ou la? Di m ki kote w ye. Wilky gen pou l ban m kòb mwen, m pa konnen, m travay avè l. Di m ki kote w ye, ki kote m ka jwenn ou la, di m. Ah, pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm, m ap vin jwenn ou. telefòn sa? Kou jwenn nimewo telefòn sa? E ke sim sa e sim Wilky li ye, m travay a Wilky, Wilky gen pou l ban m kòb mwen. Bon, kisa w ap di m la, mesye? M apèn achte yon sim nan men w, mesye la, kisa m konnen w ap di la? Antouka, mwen menm, mwen m pa konn sa w ap di a la. Wilky dwe m kòb mwen, li dwe m kòb mwen. Kote pou m jwenn Wilky pou m jwenn kòb mwen? Kisa w vin di m la? M di w mwen fèk achte yon sim la nan lari a la, kisa w ap vin di m la? Mwen m pa konn afè w. W achte sim nan nan men Wilky, mennen m lakay Wilky pou m al touche kòb mwen. E kot, ki moun ki, ki moun ki rele Wilky a? E ke m pa konnen, m pa konnen, matmwazèl. Mesye, mesye, silvouplè mwen, silvouplè mwen, mesye. Mwen, matmwazèl, mwen m pa konnen sa w ap di a la, mennen m kote Wilky pou m al, Bon, mesye, men ki bagay Wilky sa w ap pale la? Kote m konn Wilky sa w ap di la, mesye? M pa konn bagay sa w ap di a la, mesye, m pa konn kiyès ki Wilky a. Kiyès ki Wilky a? Mwen, m pa konnen, m pa konnen, m pa konnen, matmwazèl. Mennen m pou m jwenn Wilky, ou konn kot Wilky ye. Kòman m konn ki? Sim telefòn Wilky nan men w, ou konnen. Ou konn kot Wilky ye. Monchè, koze pa pou sim telefòn on nèg m travay avè l, nèg la rele Wilky, dam nan li gen sim telefòn nan nan men l. M ap tchwe tèt rele nèg la pou l ban m kòb mwen, m pa ka jwenn li, se a dam nan m ap pale. Epi m kontre avè l bout pou bout, m kontre avè l la, nan lari a, mwen m bezwen pou l mennen m kot Wilky m al dèyè kòb mwen. Men poukisa w oblije ap pran fi a w ap souke l konsa, hein menn? Non, se ke m pa konn sa w ap di m nan la patnè m, m travay pou kòb mwen, m travay pou kòb mwen, e sim nan e sim Wilky l ye, dam nan li gen sim nan pou l mennen m kot Wilky m al dèyè kòb mwen. M fèk sot achte sim mwen la, m ap mache, jis m fèk soti Ayiti. M bezwen sim pou m pale avèk moun lakay mwen, jis m jwenn yon mesye m mande l èske ki kote pou mwen jwenn sim achte, jis li di men sa l vann, men sa l fè. M achte yon sim nan men mesye a, men kounye a la men mesye a menm parèt li di m konsa, oh wi sim se sim Wilky, mande m ki moun ki Wilky a, m pa konn ki moun ki Antouka mwen m pa konn afè w, nou renmen achte sim nan lari twòp, nou renmen achte sim nan lari, mwen menm m pa konn afè w. Bon mesye m pa konn anyen de sa w ap di a, w ap mennen m lakay m pa konn anyen de sa w ap di a, ok. Pou m al dèyè. Oh oh oh, e misye menm. Oh oh, m pase yon kout pye la. Oh, e sa misye gen la mesye? Mesye, oh, e ben konplomis nou. Ale cheri, ale, ale. Ale.